Yo, Jokè, Jokè! Yo! Sa k gen la granmoun? Anben, apa nou menn, nèg poze, kote w ye la? M lakay la wi. Oh, ou lakay ou a madanm ou menn? Yeah, m lakay la, ti madanm nan, sa k genyen menm, sa k ap fèt? Depi m maten m ap rele w menn, m pa tande w. Yeah, lè w te rele m nan menn, telefòn mwen te sou salon granmoun, m te anndan, sa k ap fèt la? Anben, apa nou menn, nèg poze. Yo, ban m di w, pandan w ap di sa la, m bezwen w papa, m bezwen w, m gon bagay enpòtan pou m pale avè w. Sa k pase, ou gon nouvo bagay pou mwen? Men nou pap ka wè kounya non menn, nou pap ka wè kounya. Ou konnen, m gon on moun la ki book on klas la. So m deja poze m la nan pak ki dèyè lakay la la menn, so m ap tann moun nan menn, m pral fè on kou anglè. Ou konn bagay yo deja. Yo, anben, pa gen pwoblèm menn, m ap tcheke w a 9 è aswè a. Enben ay, m ap tann ou granmoun. 9 è, m ap tcheke w zanmi m. Ah, ou mèt trust me man. Ok? A 9 è m ap tcheke w. Alright baz. Yeah, n ap ale. M ap tann ou. Lè w deyò a, jis ban m yon tèks granmoun. N ap ale. Alright gang. Li di l sou mwen la ou gen pou wè lè l 9 è di swa l poko ap vini. Tan sa bay manti. Sa w gen la, babe? Babe, sa w gen la, cheri? Sa w gen la? An ki jan w pa gen anyen? Ou te anndan byen pwòp. Talè w soti epi w antre w ap di w pa gen anyen. Sa w gen? Pale avè m. M pa gen anyen. Pa fè m sa. E mari w m ye, m konn lè w byen, m konn lè w pa byen, oke? So pale avè m. W ap kriye ou pa gen anyen. M fè yon bagay anndan? Avanse, avanse pou pale avè m cheri. Avanse, avanse baby. Sa w gen, pale avè m manman. M fè yon bagay ki mal? M di yon bagay ki deplase? Non. Men poukisa? Sa k pase? Ah, depi w ap, ou konnen depi ou konsa, yo, w ap fè m mal alèz. Piga w fè sa manman, pale avè m cheri. Ou ok? M ok wi. Sa k pase? Ou di m bil ankò non. What? Ou di m la, sa mwen a e vre cheri? Egzakteman sa w wè a e sa. Ou serye? Silteplè, di m sa mwen a e pa sa non cheri. Piga e twò, piga e chanje l chanje lopital la non vre. Mwen janm panse si yon bagay konsa te ka prezante. Oh mon Dieu. Avanse. Vin ba nou beni. Beni chè. Bonswa. Bonswa. Se pwofesè Junior, silvouplè? Yes, teacher Junior. Ah, ok. E li menm kouzin mwen te refere m nan, m panse se ou menm. Oh, se ou menm e Bestie t ap voye a. Yeah, se mwen menm. Ok, sit down, sit down. Ok. E kòman w ye, kòman w ye menm? M anfòm, e ou menm? Yeah, tout bagay anfòm, ou konnen n ap lite, ou konn bagay yo. Ok, ok. Ok, e sa vle di ou se moun Biden? Kòman moun Biden nan? Sa vle di èske se nan Biden ou vini? Ah, yeah. Ah, oh, se nan Biden ou vini? Yeah. Ok, ok, m konprann. Yeah, e Bestie se youn nan elèv mwen, ok? Ah, ok, Se youn nan elèv mwen ke lè li te vini isit Ozetazini, se mwen menm ki te montre l pale angle. Ok, ok. E sa vle di li pa t difisil pou te jwenn adrès mwen la, piske m te voye, e Uber ou te fè? Non, m poko ka pran Uber. Oh, ou pa fè Uber. Sa vle di a pye ou vini. Wi. Ok. E m panse avèk klas sa ou pral pran jodi a, w ap kapab konnen kòman pou pran Uber, kòman pou fè tout bagay. Ok, ok. So, Men bebe, ban m di w yon bagay. Eski oparavan, jan nou te ye a, n ap toujou konsa? Men pa bliye ke nou te marye, nou pa t, nou te marye pou yon vi ale. Men, nan sitiyasyon ki vin prezante la, èske n ap toujou kontinye gen yon bon vi jan nou te ye a? Men m ka konprann kisa k prezante a, men se pa t sa m te vle. Men baby, please, silvouplè, di m kòman sitiyasyon an, kòman n pral jere sa? Ban m pale avè w, manman. Tande m, cheri. Sonje m te pwomèt ou, m te di w se ou k fanm pa m nan, m p ap janm kite w. Tande sa m di w la? Se ou k pa m nan. Se ou k madan jokè a, oke? Menm pou jwèt, m pa pral kite w pou lòt fanm, bagay, pou m al ansent lòt fanm, non. Sitiyasyon sa rive, e pa nou k ta renmen l rive. Ou konprann sa m di w lan? Bondye fè afè l jan l vle. So, si lè w te konsa, m te avè w, ebyen si w vin malad, sa rive la, sè ke m sipoze avè w pou toutan. Ok? E m pa vle w panse menm on fwa ke m ap twonpe w. E m pa bezwen pitit deyò, m pa bezwen lòt fanm deyò. Se ou k madanm mwen. Tande sa m di w lan? M pa vle pou w al panse mal, m pral nan lòt fanm, se si, se sela. M pa vle sa. Ok? E sa k fè ou te ou rive deyò a la, ou jwenn, m ka konprann w ap kriye, m konprann sa di se vre. Men manman, m pa vle w, m pa vle tankou pou bay tèt ou pwoblèm pou sa, ok? Dakò. Men cheri, sa vrèman boulvèse m. Sa boulvèse m anpil. M konnen sa, m konnen sa ap rive, ok? M konnen ke sa ap ba w pwoblèm. Se pi gwo move nouvèl mwen te ka prezante. M konnen manman, m konnen, m konnen l p ap dous. Men n ap andire l ansanm, ok? So, m pa konnen, yo, gen plizyè jan nou ka jere sa. Men bebe, kòman nou pral jere sa? Nou ka adopte yon timoun. Sa pa pwoblèm. Gen plizyè fason nou ka adopte yon timoun, so ou pa janm konnen sa lòm di, se pa sa Bondye di. E ou konnen, e klas lan, mwen menm mwen gen plis pase 10 an depi m ap fè e klas anglè pou moun, pou imigran k ap rantre isit. Ok? Enben, ou se yon gwo pwofesè la, wi. Yon gwo pwofesè. Sa vle di prèske tout moun ki nan Miami a la, se mwen menm ki montre yo pale anglè. Tout Ayisyen. Depi ou pale yo de Teacher Junior, y ap konnen. Ok. Jodi a la, e nou pral fè yon klas ki trè senp. Men depi jodi a, w ap kòmanse konn pale anglè. Oh. E, èske ou ka di m kèlke mo ke ou konnen jis pou m kapab wè ki nivo anglè ou genyen sou ou pou m konn ki kote pou m kòmanse? M konn kòman pou m di bonjou, ki good morning. Ok. Good job, good job. Fè atansyon, vle di be careful. Be careful. Yeah. Oh, you good, you good. Yes. Yeah. Good English, good English. Ok. Ok, ok. Where is your copybook? Yeah. Oh, you know copybook? Oh, you speak English. Yes. Yo, I like that. Ok. Today, oh, ok, sorry, sorry. Jodi a nou prale, where is your pen? Oh, you know pen. You know pen. Yes. Oh. That's good, that's good. Ok, e nou pral kòmanse. E li enpòtan lè w ap aprann yon lang pou w konnen kòman pou salye moun. Ok? Ok. E pa egzanp, n ap fè pratik avan, apre sa w ap ekri. Pa egzanp, si w wè yon moun ki ap pase lòt bò a la, ou ta renmen salye moun nan, w ap repete apre m. Pa bliye sa se bagay de baz yo ye. Paske gen de moun ki al nan gwo lekòl isit, e bon, lè m di w al nan gwo lekòl, mwen menm lekòl mwen se li pi gwo lekòl nan kanton an. Ok. Konprann? Kot lekòl ou a ye? Men ou konnen gen anpil lòt lekòl, tankou Bwa Wod, bagay sa yo. Mwen menm lekòl pa m nan, se mwen menm kòmsi, yo se mwen k lekòl la. Ou pa bezwen wè kòmsi bagay. Se depi ou wè Mèt Junior se lekòl anglè. Wi, se pwofesè a k lekòl la. Si pa gen pwofesè a, pa gen lekòl. Yeah, anglè 100%. Si nou ka adopte yon timoun oubyen, yow, ou ka wè ou rete konsa ou ansent, sa rive plizyè fwa. Sèlman sa pou nou fè se pou nou priye, n ap priye plis. Ou konprann sa m di w lan? So, m pa vle pou doute de mwen, ok? Men papi, m pa t gen lòt opsyon. Ke wè w nan vi m gen yon bèl pitit a nou de. Eske ap toujou gen afeksyon? M pa vle pèdi w. Men akoz ou pral, ou vin konprann ke m pa gen, m pap gen yon timoun. M pap ka pote yon bebe pou ou. Kòman ou pral jije sa? Kòman ou pral jije sa, papi? Li pa fè m byen ditou, ditou, ditou. Kòman m pral adopte yon pitit lè w vin aprann li pa pitit mwen? Ki afeksyon w pral ban mwen nan kay la? Ap gen menm afeksyon cheri. M te gentan pwomèt ou se avè w m ap ye, so tèt frèt, ok? E bò isit la, nou gon fason nou moutre etidyan yo pale anglè. E se pa vrèman kòmsi menm jan avèk tout lòt lekòl, kote ou vini n ap ba ou pil vokabilè. Ok? E li enpòtan nou menm, kisa nou montre w, nou montre w mo de baz yo. Paske lè imigran vin nan peyi a, li bezwen travay, fò l konnen kòman pou l salye moun, tou sa. Nou menm nou ba w bagay de baz yo, epi aprè. Kòm ou menm, lè m ap gade, mwen wè ou gon nivo, sa vle di, ou fè high school, ok? High school, yeah. Ok? E sa vle di gen anpil bagay ou gentan konnen. Wi. Men kounye a la, mwen menm m konn nan ki nivo. Si, pa egzanp, si ou wè yon moun ap pase, e pa egzanp, ou ka di, hi. Hi. Yes. Repeat after me. Again. N ale. Hi. Hi. Ok. Hi. Hi. Yeah. Pa egzanp, si pa egzanp ou gon moun k ap fè w yon bagay, ou ta renmen di moun nan, pa fè sa. Ou konprann? Pa fè sa. Don't do that. Don't do that. Don't do that. Don't do that. Yes. Ou te gen moun k ap vin kote w cheri? Non. Genlè e pa la k ap frape a. Se frè l ta sipoze. Talè manman m ap vini ok. Dakò. Alright. Talè cheri. E mwen yo rele pongongon, lage m, lage m. Lage m, lage m, lage m, lage m. Lage m. M ap konnen cheri, se mwen yo rele pongongon an. Kisa? Ah, lage men m, lage men m, vagabon sal. Lage men m, ou fin, lage men m, lage men m, vagabon sal. Lage men m. Kisa w konnen? M vin chache moun mwen bezwen an. Ou konnen m pa t ap konn kote w rete. Se mwen k rele pongongon. Mwen gen zandolit san ke mwen k fè konsa. E dat m di m pa avè w. Se ou m ta di sa vagabon. Ou poko konn sa k gen pou ou cheri. Ou poko konn sa k gen pou ou vagabon. Ou poko konn sa k gen pou ou. Yo, sa e ka madanm mwen ye. M pa bezwen konnen. Ok, sa w bezwen? Sa m bezwen? M bezwen w. Paske m gon bagay m pral pale avè w cheri. Sa l ye, m ap tande w. Sa l ye? Sa l ye w pral tande m? Do you want rice? Ok. Of course. Hein? Of course. Yeah. Sa vle di fòk ou itilize of course and then, ou konprann, so, but, sa yo fò w itilize yo. Pa egzanp, tout sa w ap di la, e fò w di so ladan l. Ok. Ok? Fò w di so, ok, of course, and then. Ok? What's your name? My name is Kathy. Oh, you're good. Ok, Kathy. Sa k pase? Bondye fè w konnen mwen menm m pa nan jwèt baz. Nan jwèt. Nan jwèt mwen menm. Ou konnen jokè sa pa jwe jwèt. Nan jwèt. Nan jwèt. Nan jwèt. Yo pale rapid paske madanm mwen anlè, m pa ta renmen vin la pou m konnen sa k ap pase. Bon mwen vin, e poutèt sa m vin lakay ou wi. Pou madanm ou ka konnen. Pou madanm ou ka konnen sa k ap pase. Ou pa p di m bese vwa m. Ou pa p di m bese vwa m. Pa fè m bagay konsa. Kote m te pase m t al tonbe anba w. Cheri se mwen yo rele piman bouk la. M pikan anpil. Yo m pa gen tan baz. Ou pa gen tan? Kanpe la. Ou pa gen tan? Kòman ou pa gen tan? Sa k pase la? Ou pa gen tan? Kòman ou pa gen tan? Madanm ou an la e mwen menm sa m ye? Kisa m ye? E dat m pa avè w ankò menm. Kisa m ye? Sa k pase? Si w gen yon bagay w ap di m, di m li rapid paske m bezwen retounen lakay mwen. E kiyès ki ba w adrès sa menm? Repete sa w sot di a. Mwen gwòs pou ou, mwen fout gwòs pou ou, m ansent pou ou. Ban m pale avè w Besi. Ban m di w wè, m konn ki moun ou ye, m konnen w se yon pye lejè. Chache papa pitit ou a tande. Chache papa pitit ou a. Paske m konnen m pa avè w trè lontan ou pa ka vini ouvè bouch ou pou di m ansent. Ou dwòl anpil, ou dwòl anpil. Èske ou konnen m se pye lejè? Èske ou konnen m se pye lejè? Listen jòkè, listen, listen, listen tande. Èske ou konnen m se pye lejè? Ou odasye. M oblije kenbe w, m oblije kenbe w. Paske se ou k papa pitit mwen an. Ou bliye si m te yon prensès pou ou, ou te konn ap trete m kòm yon prensès, kòm yon babe. Se manman m te ye pou ou. Kounye a m ansent pou ou, epi w ap vin di m konsa pye lejè, ki prèv ou gen ou ansent pou mwen? Ebyen ou pa bezwen pran prèv, w ap pran men m, ou pral nan lopital avè m, ou pral fè yon tès gwosès avè m. Yes. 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 Lè nou wè fanm, ou pa konprann fanm cheri. Annik mwen te sou fanm. Kote m te soti m al tonbe anba w? Kote m te soti? M te anba dènye fanm w ap jwenn. I need some water. Yeah, pa water, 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 water. I need some water. I need some water. Yeah, I need some water. I need some water. E pa some water non. I need some water. I need some water. Yeah, yeah. You good. Ok, kounya la, e kisa w ta renmen konnen? Ou konprann? Kisa w ta renmen kòmsi konnen? Kòman pou di l? E, m ta renmen konnen, e, lè m grangou, Ok. kòman m di? Yeah, I'm hungry. I'm hungry. Yeah, I'm hungry. I'm hungry. Sa vle di mwen grangou. I'm hungry. I'm hungry. Yeah. E, ekri. Ok. E pa bliye m di w, si pou salye yon moun, w ap di, Hi. Ale non, repeat after me. Hi. Hi. Yeah. Kòmsi fè l pi soup. Sa vle di pou yo wè se nan Amerika w soti. Ann ale. Hi. Yeah, sa se pou salye yon moun. Yeah, ekri l, ekri l. Ekri l. Ekri l. Yeah. Ok. Kounya la, e si w ap di yon moun kòman w ye, konprann? How are you? How are you? How are you? How are you? Se ou m ap tann, se ou m ap tann, se, gade, gade, tande m pou wè, se repons ou m vin tande. Se repons ou m vin tande. Mwen menm m vin la, e pou madanm ou ka konnen menm, m vin la. Ey, pale pa lonmen, pa lonmen non madanm mwen. Se pou madanm ou m vin la menm. Nou konnen nou gen madanm nou sipoze fè respè nou. Ou pa t konnen m te gen madanm? Yes. Yes. M pa t ap fè sa rive la. Si lè m ap plede rele w nan telefòn ou pran telefòn mwen, m pa t ap fè sa rive la. Ou pa gen dwa rele m nan telefòn, ou konn sa w fè a. Ou konn sa w fè a. Tande, m pa vin fè pil literati sa la. Se ou m vin tann pou w mennen m nan lopital la al fè tès gwosès la. M ap tann rezilta a. M ap tann rezilta a. Ou pral avè m. W ap akonpanye m. M ap tann ou la. Oswa e mwen. Al regle bagay ou menm. Ou, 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 ou. Ap konn si se nèg mwen ye. Cheri, ban m, ban m, ban m rezilta. Depi dat Jokè soti deyò a, li konnen m pa byen soti, li pa janm antre. Sa li dwe ap regle deyò a? Depi m maten bagay sa ban m sèl tèt fè mal, m pa menm santi m alèz. Poutan prezans li bò kote m se tout afè. Nouvèl sa franchman deranje m. Ban m di w, m konn kote m ap jwenn ou, ok? So, ou pa bezwen plede rele telefòn mwen, paske lè w ap rele m konsa, m a madanm mwen, so, piga w plede sone telefòn mwen. M konn kote m ap jwenn ou e n a gentan pale de sa. Ou konn sa m ap di w pou m ale? Sonje w di m ou konn kote w ap jwenn mwen, w ap vin kote m. W ap vin kote m. M pa ba w sèlman 3 jou. Wè nèg sa mwen tounen la, m p ap desann pou m pale avè w la. M ap monte anlè a, m ap file m pral kot madanm ou pou m fè konn kiyès ou ye. Vagabon sa a. Cheri, m tande anpil pale deyò a. Ki fi sa k t ap pale la? E kote l soti?